Kon w wè m ye la, m santi m twò alèz man. Jalou m santi m ta fè la. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi mesye. M santi fòdi m ta fè jalou man, pou m pa ka manje, pou m obsede. Exact le garçon! Ale konsa. E pa wè Miko isi. Lè m wè moun nan, lè m wè moun nan mete yon bèl ti rad pou l soti, m ap di, oh, kote w prale? Kay ki moun ou prale? I believe that. Ou pa ta kwè sa. M ap doute. M santi jalou m ta fè la, man. M anvi fè jalou, m santi m twò gwo, m anvi fè jalou, pou m ap strese, pou m gen pwoblèm, pou m pa ka dòmi, pou m pa ka manje. Lè m rele nan telefòn, depi telefòn nan sone, l pa pran l, de twa son pase, l pa pran l, m gentan mande, ou te a moun? Men a kiyès ou t ap pale? Oubyen. Pwoblèm yo miltip. Kèt man, m santi m gen pwoblèm man. M santi m gen pwoblèm. Pa gen moun ki la k anvi fè moun fè jalou. Jezi, fè yon bagay mwen te m rele blan m fè blan fè yon priyè mwen. Hein? Pa gen moun ki la k anvi fè moun fè jalou. Yon moun ki anvi fè moun fè jalou avanse. M santi m pa kapab, m santi m pa kapab, m santi m gen pwoblèm timoun. M santi m gen pwoblèm, m anvi fè jalou. Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. M anvi fè jalou timoun, m anvi fè jalou, m anvi fè jalou timoun. On moun ki la k anvi fè moun fè jalou avanse. M pa kapab, m pa kapab timoun. M anvi fè jalou. M anvi fè jalou. Guys, m anvi.